Wi, ou wè la, kounye a m nan po m. Paske dola a desann, pwodui ap desann. Pwodui ap desann nòmalman. Ou wè peyi a la, l vire an 3 pou 20. Twalèt pou 20 dola, 3 spageti pou 20 dola. Jeyan te gentan kanpe 12 dola, kounye a m ap peye 3 jeyan pou 20 dola. Lèt te gentan 8 dola, m ap peye 3 lèt pou 20 dola. Peyi a vire an 3 pou 20. Gade, ou wè restoran yo, si l desann kri, fò l ka desann kwit, tande. Paske gwo sak diri a te gentan 480 dola, m mèt di 500, kounye a si l 280 dola, lè l kwit fò l desann, nou pa peye diri kole 200 goud. Ou wè sa m ap di w la, alarigè n te konn peye diri kole a legim nan 30 dola ou 25 dola. Nou te konn peye diri blan a sòs pwa a legim 25 dola ou 30 dola. Pandan l kri an l desann, lè l kwit fò l ka desann. Lè m achte vè ji m 10 dola fò l gen 2 bwat lèt paske bwat lèt kounye a 25 goud li ye. Ou wè sa m ap di w lan? Fò n repliye, kòmanse desann yo mwen. Restoran yo pase men, pase men, pase men. Ou wè kounye a la m kòmanse fè fes. M kòmanse fè fes paske pwodui yo ap desann. M kòmanse pèch tou wi. Ou wè figi m gentan plen. E peyi a te chè k fè m pa ka gra wi. Nen m kòmanse pwenti tou wi, bagay yo kòmanse chanje. W ap jwenn sa wi.